Bonjou, bonjou a tout Ayisyen k ap gade nou emisyon sa. Non pa m se Christiano, mwen se yon pastè. E jodi a, n ap kontinye nan meditasyon sou levanjil Jan chapit 2 epi vèsè 1. Di konsa, De jou apre sa, te gen yon maryaj lavil Kana nan peyi Galile. Manman Jezi te la. Yo te envite Jezi ak disip li yo nan nòs la tou. Rive yon lè, pa t gen diven ankò. Manman Jezi di l konsa, Yo pa gen diven ankò non. Men Jezi reponn li, Nan ki sa mwen ye avè w, madanm? Lè pa m lan poko rive. Lè sa a, manman Jezi di moun ki t ap sèvi yo, Fè tou sa, tou sa l di nou fè. Te gen sis gwo ja fèt an wòch ki te sèvi pou Jwif yo lave kò yo dapre koutim yo. Yo te gwo ase pou chak te kenbe 20, 30 galon konsa. Jezi di moun ki t ap sèvi yo, Plen ja yo dlo. Yo plen yo ra bouch. Lè yo fini, Jezi di yo, Pran ti gout nan dlo sa a pote bay chèf kanbiz la goute. Yo pote ti gout bay chèf kanbiz la. Chèf kanbiz la goute dlo ki te tounen diven an. Li pa t konnen ki bò diven sa a te soti. Men domestik yo ki te pran dlo a te konnen. Li rele nonm ki t ap marye a. Li di l konsa, Tout moun sèvi pi bon diven an anvan. Se apre tout envite yo fin sou, se lè sa a yo sèvi diven ki pa twò bon an. Men ou menm, ou te sere pi bon diven an, se kounye a w ap sèvi l. Se konsa Jezi te fè premye mirak li lavil Kana nan peyi Galile. Li te fè wè pouvwa l. Sa te fè disip li yo kwè nan li. Apre sa, l ale lavil Kapènawòm ansanm ak manman l, frè l yo ak disip li yo, yo pase de twa jou la. Mezanmi, kisa n ap aprann nan tèks biblik konsa? Nan vèsè 5, Mari te di pou tout sèvitè nan tèl fèt konsa, fè tou sa l di nou fè. Egziste anpil moun ki yo ap rele tèt yo kòm kretyen, e menm si sa yo ap plenyen paske yo ap di ki lavi yo potko chanje. Men sekrè se sa, se lè n ap fè tou sa Jezi ap di nou. Tou sa l ap di nou sou pawòl li, li testifye nan lespri nou, nan konsyans nou. Premye mirak Jezi te fè, se te nan yon maryaj. Se te nan yon fèt, yon koup te marye, yo te gen yon fèt apre yo marye. E premye mirak Jezi te fè, se te nan yon fèt konsa. Èske ou konprann sa m ap di w la? Li te manke diven. Diven nan Bib la gen reprezantasyon sou lajwa. Sa se yon senbòl espirityèlman ki reprezante lajwa. E diven reprezante san Senyè Jezi Kris tou. Konprann sou sa? Kisa vle di? Diven te manke nan tèl fèt konsa. Nan menm jan, petèt ap manke diven sou lavi w. Oswa, nan sans espirityèl, ap manke kontantman, menm ki ou deja marye fizikman, menm ki ou ap konkeri anpil bagay materyèl, anndan tèt ou, ou ap reyalize k ap manke kontantman, petèt ou deja tounen yon moun relijye, ou petèt ou se yon frekan sou kèk denominasyon relijyèl, menm kèk denominasyon relijye, menm si sa ou ap manke ke anndan tèt ou, ou ap reyalize ki anndan tèt ou ap manke diven oswa ap manke lajwa, ap manke kontantman vrèman. Jezi te fè yon mirak, li te transfòme dlo nan diven. Men anvan Jezi fè yon mirak, te bezwen kèk moun obeyi l. Se sa, mezanmi. Jezi pa janm, pa t janm fè okenn mirak pou kont li. Tout mirak Senyè Jezi Kris te fè sou lemonn, li te fè ak patisipasyon moun ki te kwè sou pawòl li. Konprann? Yo te kenbe dlo, dlo reprezante bagay ki nou menm ka fè ak fòs nou. Men diven, transfòmasyon, se sèlman Bondye ki ka fè. Men Bondye sèlman va fè transfòmasyon si anvan nou obeyi tou sa l ap di nou fè. Se sa. Pa egzanp, anpil moun ap panse Bondye va beni mwen paske senpleman mwen kwè nan li. Si nou kwè nan li senpleman nan bouch, men lè li ban nou direksyon, nou pa gen kouraj pou nou mete l nan pratik, li pa itil anyen. Kalite konfyans konsa. Konfyans ki pèmèt, k ap fè Bondye desann sou lavi n epi fè yon bèl transfòmasyon nan menm jan li te transfòme yon dlo nan diven, se lè n ap mete tout fòs nou pou nou obeyi l. Èske w konprann sa m ap di w la, mezanmi? Pa egzanp, nan moman sa a w ap koute m, mwen pa konnen ki sitiyasyon w ap pase. Petèt ap manke diven oswa, se menm jan nan sans espirityèl, ap manke kontantman, ap manke lavi, ap manke kè kontan nan tèt ou. Poukisa? Poutèt yon pwoblèm w ap pase. Petèt w ap pase yon pwoblèm nan maryaj ou, nan respekte tout manm fanmi nou. Petèt w ap pase, ap manke sante sou kò ou. E w ap panse, w ap plenyen, petèt w ap blame Bondye, w ap blame Satan, w ap blame lòt moun. Li evidan ke Satan ap pwofite opòtinite. Men bagay pi konsekan ki fòk ou fè, se sa. Evalye nan lespri ou, nan lespri ou, se pa nan kè ou, nan lespri ou, nan konsyans ou, tou sa ki ou konnen ki Bondye vle w ap fè. Petèt ou se yon moun ki ou pa konnen pawòl Bondye, ki ou pa gen koutim pou fè lekti sou pawòl Bondye, men ou gen yon konsyans. E nan kèk okazyon, nan kèk okazyon nan tan lontan, ou te koute nan televizyon, nan radyo, oswa yon misyonè t ap pase nan lari, li te preche, li te anonse bon nouvèl pou ou, menm ki se te yon ti kras. Men ou gen yon konsyans sou tou sa ki Bondye vle ou fè, epi tou tou sa ki Bondye vle ou sispann fè. Olye ou ap tann Bondye ba ou yon revelasyon, kòmanse mete nan pratik tout revelasyon ou deja konnen, tou sa ki ou deja konnen ki Bondye vle ou fè, epi tou sa ki Bondye vle ou sispann fè. E kòmanse mete bagay, tèl bagay sa a nan pratik. E ou va fè yon eksperyans ak Bondye. Paske se sa ki Jezi vle ou ap fè. Se sa ki Jezi vle ou fè. Konprann sou sa, Jezi te di, mwen va transfòme dlo nan diven. Men, pare dlo, kenbe dlo. Konprann sou sa? Jete dlo nan ja. Men yo t ap bezwen resevwa diven. Yo t ap bezwen genyen diven. Men se sa. Pati nou fòk nou fè. E ki sa vle di pati m ki fòk mwen fè, pastè? Tou sa ki Bondye deja di nou nan konsyans ou, tou sa ki fòk ou fè oswa sispann fè. Petèt ou vle resevwa kontantman, men Jezi deja di w nan konsyans ou ki fòk ou bay eskiz pou tout, pou tèl moun ki te fè kèk bagay kont ou nan tèl tan, yo deja di ki ou pa janm bay eskiz lòt moun ki te fè kèk bagay kont ou nan tan lontan. Men ou p ap vle, ou p ap vle fè tou sa ke Jezi ap di w. Ou ap vle resevwa kontantman, ou vle Jezi transfòme dlo nan diven sou lavi w, nan sans espirityèl, sa vle di konsa, sa vle di konsa, ou vle Bondye pote kontantman nan tèt ou, men ou p ap vle obeyi l. Konprann sa? Mezanmi, ou, m ap twouve ke w ap konnen anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen, men lavi yo ap mache mal plis ak plis. Poukisa? Paske malgre yo ap swiv kèk doktrin lèzòm sou kèk denominasyon relijye, kit nan yon legliz evanjelik, kit nan yon legliz ki se pa evanjelik, men malgre yo ap swiv doktrin legliz denominasyonal, nan konsyans yo, yo p ap vle fè tou sa ki Bondye vle yo ap fè vrèman. E pandan yon moun p ap vle obeyi Bondye, yo p ap vle pare dlo nan obeyisans tankou Jezi te mande sèvitè nan fèt sa a pare dlo. E si w p ap vle pare dlo dapre ansèyman Jezi, selon tou sa ki la ap konfime nan konsyans ou, tou sa ki fòk ou fè epi tou sa ki fòk ou sispann fè, si w p ap vle obeyi l konsa, nou menm ap anpeche Jezi transfòme dlo nan diven. Men depi moman ou ap obeyi l, e pèsonn pa konnen, petèt ni mari ou, ni madanm ou, ni konjwen ou konnen, men ou konnen tou sa ki Jezi ap vle ou fè epi sispann fè. Pa bezwen yon prèt relijye, yon pastè pale, ou deja konnen. Obeyi Bondye, tout bagay va soti byen. Dakò? Se pou Bondye beni nou tout. Jiska nan lendi.